Bonjour, bonsoir tout moun, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a, CCM vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan nou rantre nan videyo a, n ap pran ti tan pou nou remèsye tout nouvo avèk ansyen abòne nou yo. Mèsi anpil anpil mes amours. Ou menm ki poko fè sa, m swete videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Kounye a. E lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch la pou lè n lage yon videyo, pou nou tout ka di w ke nou lage yon videyo. Mes amours, jan nou ka wè l la, nan espas sa depi ou wè nou la, nou gentan konnen kisa nou pote pou nou. Nou pote 2 bèl challenge pou nou. Youn se pou mwen, youn se pou Wood. Mwen menm m ap fè pa m nan anvan. Men kòman pa m nan pral dewoule. Guys, mwen genyen sak zorye, se yon sak zorye li ye. Sak fè li menm m pran paske sa m pral fè a, se ladan l l ap parèt. Mwen genyen twal sa a. Tèt mwen pral mete. Mwen genyen twal sa a nan men m nan. M pral bay Wood li. Epi nou prale nan tiyo a, nou prale nan senk lan. Wood pral pase twal sa a anba tiyo a pou l pa mouye. Sa vle di men tiyo a, bon montre w, men tiyo a, konsa, Wood ap pase l anba l, men fòk twal la pa mouye. Depi l mouye, li pèdi. Ou toujou ap vini ak kèk bagay malfektè menn. Ou poko jwenn ak bagay sa. Tiyè. Guys, ok, m espere nou konprann. Nou konprann? Mwen m konprann men m poko wè ki bagay malfektè mwen kijan m pral fè l. Ann ale, men. Mezanmi. Ou prè? Ou prè, wè? M prè wi. Ok. Oh. Sa fou. Ah monchè. Yes. Men wè nou kòmanse. Ou sipoze pase l, men fòk twal la pa mouye. Ou gen opsyon. M gen opsyon? Yes. Babe, baby. Sa bon menm, fè vit, nou gade koze. Ah, li pa mouye? W ap konn jòj. Bagay malfektè. Si w pa kapab, si w pa kapab. Ah, ou t ap ri m. Ou t ap ri m. Non. Men li pa pase? Enhen, ou t ap ri m. Ou t ap ri m. L ap toujou. Men. Men kisa? Bagay malfektè w sa, bagay w ap men. Bagay w ap? Ok. Yes guys. Jan nou ka wè la, Wood pèdi. M te di l gen opsyon wi, e li k pa pran opsyon. M te di l gen opsyon. Ki opsyon w pral fè la? Men kòman pou Wood te fè l. Ale non. Fò m wè bagay li rete. Hey, ou pi prese pase m. Mwen nan opsyon nan legliz sa ye. Ou prè? Nou prè timoun? Nou prè? Ou prè? M prè wi. Oh. M te di w gen opsyon, ou pa pran opsyon ou? Non monchè m pap fè prè la bank monchè men m prè. Men mouye wi. Pyè lò pete. Bon m regrèt m pat mete l nan dlo cho wi. Hey! Non, fò m fè l. Fò moun yo wè sa m ap fè a. Paske m ka fè l. A bay dlo pou. M pa di bagay malfektè k poko. Gade yon challenge manman penba. Fò moun yo wè. Ann kanpe la. Rete. Paske fò m fè l. Mezanmi wa. Wè li, men li. Vwala, li pa mouye. Bon, si grenn dan w rache. Mezanmi wa. M konnen m pral di m fè koken. M te di l li gen opsyon. M te di l l ap pase l anba l san li pa mouye. M ap fè l ankò. M konnen nou. Ale non. Pa gen pwoblèm. Bon pou ou ka konprann. Challenge mwen pou ou ka konprann. Mwen di w konsa, w ap pase twal la anba sa pou l pa mouye. M di w ou ka gen opsyon. Ou gen opsyon. Oh oh, I mean, l ap still mouye. Ok guys, nou pati pou dezyèm nan. Men mwen! Talè a ou sot banm yon challenge malfektè, malfyozo. Bagay la di guys. Bon mwen menm m vin avèk kalòt marasa, marasa se pla, pla. Pa banm fò non. Ann ale guys. Nou wè tòtiya sa, nou chak gen youn nan men nou. N ap plen bouch nou dlo guys. M ap bay madanm nan yon kalòt marasa, nou tou lè de. Sa vle di an moun yo ba li Tòtiya a nan vizaj ay, dlo a soti nan bouch li, li pèdi. Èske n dakò? Se challenge mwen li ye, se mwen k ap kòmanse avan. Gade. Ou pèdi. Talè cheri, ou ta vini ban mwen kalòt. Ou ban mwen le wè le tande wi. Hey! Ou pèdi. Bon gen. Yeah, ou pèdi. Tout sa m ba ou an se nan pil cheve. Sa m di w tou bon pwoblèm malfektè. Bon figi m pa gen kenn cheve. Bon m pa dakò. Men pa di sa. Pa di sa. M pa ka pèdi tou lè de challenge yo. Oh, ebyen. Bon challenge mwen pou mwen ou gen ankò. Toutan, e pa toutan m ap gen an. Premye fwa m ap gen an. Mezanmi. M ap tann kòmantè nou. M ap wè si nou p ap di madanm nan fè koken. Oh, mezanmi ki koken m fè la mezanmi? Madanm nan met on kapèt nan tèt li gad longè kapèt yo. Guys, gade m pa gen cheve men, men, men. Madanm nan banm on bagay ant le wè e le tande. Ou si w vle nou ka fè, nou ka refè l ankò? Non, ou genyen. Pa gen pwoblèm. Mes amours, m espere nou enjoy ti challenge an. Mwen espere nou renmen ti challenge lan. Se yon ti retou n ap ba nou. Yes, mwen espere nou ede nou pataje videyo. Mwen espere nou, ou menm ki potko abòne, lè w fin gad videyo sa, abòne, ou p ap regrèt guys. Non, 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 non. Se te Sisi and Ruth Family. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!